Frè m ak sè m yo, bonjou, bonswa. Se frè Germano ki rantre lakay ou avèk emisyon Refleksyon, Jezi se zanmi ki pap trayi w. E ou menm ki ap koute nou atravè rezo sosyo, Facebook, YouTube, WhatsApp, e nou kapab di w se yon emisyon ki prezante pa Gwoup Konbatan pou Kris, e ki se yon gwoup de Fowòm Côte de Fer Lakay. E moun ki pral prezante w refleksyon sa se zanmi ou, frè ou Germano Guillaume, ki pral pataje avèk ou refleksyon ke li twouve nan Sòm 41 vèsè 9. Sòm 41 vèsè 9 ki di, Ata pi bon zanmi m lan, moun mwen te fè konfyans anpil la, moun ki te konn manje nan menm plat avè m lan, ata li menm, li trayi m. Wi, frè m ak sè m yo, anpil fwa, mwen menm avèk ou, nou konn fè tèlman konfyans a moun, a yon zanmi, a yon frè, a yon sè. Men anpil fwa sa konn rive pi devan frè sa a, sè sa a, zanmi sa a, li konn rive trayi n. Paske nou gen yon ti bagay ki pa ale mye. Sekrè ke ou te pataje avèk li an, li konn rive pataje avèk lòt moun paske ou vin pa zanmi avèk li ankò. Ebyen, nou sonje istwa Samson ki se te yon jèn gason ki te gen yon pwisans ekstraòdinè, ki te konn fè anpil bagay atravè Labib. Samson te anchene avèk pwisans ki te sou Samson, li pete chenn. Samson konn kraze miray. Samson konn defye anpil advèsè. Men, li te fè Dalila konfyans pou ke l te pataje konfyans e sekrè li avèk Dalila. E Dalila te vini avèk yon objektif pou ke li te kapab jwenn sekrè sa a. E yn fwa ke l te fin jwenn sekrè Samson an, li te pataje l. Ebyen, Samson, lòske l te twouve l an difikilte, li anchene, ebyen, pwisans sa li menm, li pa t kapab fè anyen avèk li. Fòs sa ke li menm li te genyen an, li te pèdi l paske li te pataje sekrè li avèk Dalila. Frè m avèk sè m yo, èske ou konnen, èske ou te konnen gen yon moun, menm lè ou pataje sekrè ou avèk li, sekrè sa a, li p ap janm pran lari? Èske ou te konnen gen yon moun, lè ou rakonte l ti koze ou, lè ou rakonte l ti pwoblèm ou, ti defi ke ou genyen devan ou, desepsyon ke ou genyen devan ou, èske ou te konnen zanmi sa li menm, li p ap trayi ou? Anpil fwa, fanmiy nou yo, yo konn trayi nou, nou konn fè yo konfyans epi sa rive yo trayi nou pi devan. Yo konn di y ap voye chèche nou, y ap fè nou pati, y ap bay nou yon kòb, y ap fè yon bagay pou nou menm. Men sa konn pa rive fèt. Paske se lòm ke yo ye. Nou konn rive malad, moun nou te fè konfyans anpil la, ki nou panse ki t ap vin bay nou sèvis. Ebyen, li pa pase bò kote nou, li pa pase wè nou. Nou konn nan prizon, nou panse nou t ap gen vizit de yon zanmi ki chè a nou. Men zanmi sa a, paske w nan prizon, li pa zanmi ak ou ankò. Ou pa kanmarad li. Ou konn gen yon zanmi paske ou te gen anpil mwayen. E sa konn rive lè ou vin pa gen mwayen ankò. zanmi sa a, ou pa wè li ankò. Men èske n te konnen Jezi Kris se sèl zanmi ki pap janm trayi w, li pap janm abandone w nan maladi w lan, li pap janm abandone w nan sitiyasyon difisil ke ou twouve w lan? Ebyen se sa k fè, frè m avèk sè m yo, m ap envite w pou fè zanmi sa a konfyans. Paske zanmi sa a li menm li pap trayi w. Zanmi sa a, li ap toujou avèk ou. Prions le Seigneur. Seigneur, l'Éternel Dieu d'amour, nou prezante devan fas beni ou, avèk frè mwen yo, avèk sè mwen yo, anpil fwa ki konn santi yo trayi pa yon zanmi, anpil fwa ki konn santi yo viktim, yo choke pa yon sitiyasyon ki parèt devan yo. Anpil fwa yo konn desi, Senyè, pa yon paran, pa yon madanm, pa yon mari. Anpil fwa, Senyè, yo konn desi pa rapò a sitiyasyon difisil ke yo wè yo twouve yo ladan l e ke moun yo te fè plis konfyans lan, ebyen moun sa, li menm li kanpe anfas yo. Anpil fwa, gen anpil frè avèk sè ki nan prizon, se yon zanmi ki trayi l, ki lage l nan sitiyasyon difisil sa, ki fè yon kout lang. Gen anpil frè ak sè nou yo ki malad. Gen anpil sè nou yo ki bezwen yon touche, Senyè. Ebyen, n ap mande w, Senyè, pou w vizite yo, paske se ou menm sèl yo gen kòm zanmi, e se ou menm ki di ou p ap trayi yo. Ebyen, nou fè w konfyans, Senyè. Nou fè w konfyans kòm vrè zanmi ki p ap lage nou, ebyen, ki p ap abandone nou. Ebyen, se sa k fè ou menm ou di nan pawòl ou, ou se zanmi ki p ap trayi nou. Wi, ou p ap trayi nou vre. Ebyen, n ap kontinye fè w konfyans. Senyè, nou konte sou prezans ou e deja nou di w mèsi paske w ap fè sa pou nou. Si nou priye w, nou pa priye w an kalite de bonte ni jis, men n priye w o non de Jezi Kris. Amèn. Se te zanmi w, frè w, Germano Guillaume. Babay, a la pwochèn.